amours, mèsi dèske w tounen sou chanèl pa w la e mèsi dèske ou tounen back vin gade yon lòt videyo. Si se premye fwa ou klike sou chanèl sa pou ka fè pati de bèl fanmi sa, abòne, kite yon kòmantè. Pa bliye toujou pataje chanèl la, like videyo yo, kite yon kòmantè pou nou kapab kontinye grandi. E nouvo e ansyen abòne m yo mes amours, je vous aime. Mèsi dèske w ap kontinye ede chanèl la grandi. So jodi an li pa vrèman yon long long videyo, m jis bezwen fè nou konnen, montre nou ki preparasyon ke m ap fè pou Nowèl ki se demen si Dye ve, jodi an se 24 desanm, lavèy jou Nowèl. Mwen nan machin nan, m ap kondwi, mwen prale nan makèt lan. M te mennen nou nan makèt la semèn pase avè m, so m pa bezwen mennen nou ankò pou nou wè. But lè m rive lakay, m ap fè yon small haul pou m ka montre nou tout sa ke m achte pou m kapab fè yon ti dine demen si Dye ve. Se pa gran choz. M jis manke kèlke bagay. Se pa menm jan avèk Thanksgiving w ap fè pakèt manje. You know, Nowèl ou vle, lè w fin ouvè ti kado ou, ou chita, ou enjoy kado w, you know, manje, watch a movie, and that's it. And so, ret branche avè m, n ap wè yon ti jan pli ta, lè m rive lakay, pou m ka montre nou sa ke m achte e ki manje ke n ap fè demen si Dye ve pou Nowèl la. M tounen soti nan Walmart la, nan Walmart m t ale. Mezanmi, si w pa bezwen anyen deyò a, pa soti. Blokis, liy men longè. De tout fason, se de twa grenn bagay m te bezwen, m pa t bezwen yon pakèt bagay. So, m jwenn tout sa ke m te bezwen. Sa ke n ap fè pou dine demen si Dye ve, se pa gran choz. M ap jis fè yon ti poul boure and ham, because I love ham. Depi se holidays, ham it is, yes. And then m ap fè pòmdetè salad avèk yon ti diri avèk djondjon. Pa gran choz paske m pa pral kraze kò m nan fè manje because I wanna enjoy my gifts. Epi, m bezwen chita pou m gade yon bèl movie Nowèl. E relax mwen, m pa bezwen ap bat kò m nan pede fè pakèt manje, pakèt manje. And it's not like nou gen moun k ap vini wè nou. So, touswit m pral montre nou sa ke m t achte. Kòm m te pwomèt nou m t ap fè ti haul la, m ap montre nou. And then, lè m fini yon ti jan pli ta, m ap prale tranpe vyann nan. M ap montre nou tout sa ke m ap fè. Mes amours, se yon small grocery haul li ye, ok? Kòm m te gentan di nou sa m ap fè deja pou dine pou Nowèl, se yon ti poul boure. So, nou wè m achte lèt, pat, hand sanitizer. You know, depi lè rat mwen hand sanitizer a, depi gen kounye a, prèske chak lè m al nan makèt, make sure m pran youn. And then, sa se kawòt. And then, pòmdetè, pou m ka fè salad pòmdetè a. Sa se, mezanmi, sweet bell peppers. Pou make sure pou m ka fè l pou m ka foure anndan poul lan. And then, m te achte ti kawòt sa yo tou, m renmen mete yo pa anndan oubyen rès la sou kote. Sa se lèt Kastasyon. Di m ki tradisyon w nan kòmantè la. Tradisyon nou le maten lè nou leve, lè Christmas, nou leve nou fè chokola, nou manje avèk pen ayisyen. M pa konn si m ap jwenn pen ayisyen, se sa k fè m make sure m achte bagel sa, because by the time m pral pase nan zòn bò kot pen ayisyen yo, byen petèt m gen dwa jwenn, byen petèt m gen dwa pa jwenn, so an ka ke m pa jwenn, so m gen pen. So, sa se lèt Kastasyon. Of course, my husband pral mete chokola, li pral fè, l ap fè chokola. Sa se yon ti boutèy zoranj si, m vin reyalize ke m pa gen a la dènyè minit. Dabitid m toujou pran gwo. And then this is yon bon ti seasoning ki rele Slap Your Mama. It's really good, guys. Eseye l. Zonyon, sitwon, ti ji sa yo. Sèlman Megan avèk Stanley k bwè yo because I don't like cranberry juice. This is, Megan renmen mango anpil. So this is like a smoothie. And yon lòt tradisyon ke nou genyen, mwen menm avèk Mime, depi nou fin manje dine vle pli ta, nou bake cookies. But this is 24 cookies, mesdames et messieurs. M pa konnen what happened. Mari m renmen manje shrimp anpil, so every time m al nan Walmart, nan nenpòt store, m make sure ke m toujou achte yon sachè shrimp. Se pen an m t ap di nou, and then yon ti ji. Ou pa ka, si w se Ayisyen, w ap renmen passion fruit, and sa bon tou. And vyann nan ap deglase. E de m ap fè. Paske yo piti, m ap fè de, you know. Sa te gentan deglase deja, m jis mete l nan sachè a. Sa fin deglase, men l pa fin deglase nèt. So, distans pou pita, l ap gentan fin deglase pou m vini, pou m byen tranpe l, pou m fè manje. M ap montre nou kote ke mwen pral byen tranpe ti poul la, mete l nan frijidè pou nou kapab manje demen si Dye ve pou Christmas. Ret branche, n a wè nan ti tan. Ok, mes amours, nan pati sa yo, m ap jis montre nou kòman ke mwen lave vyann nan. Nou tout nou se Ayisyen, Ayisyèn, nou konn kòman nou lave vyann. Se yon poul antye, li pa t gen vrèman gran choz, men kanmenm fòk ou lave anndan pou l pa santi kri. Nou konnen jan ti poul sa yo santi kri. Ebyen, m ap chode l, m pral montre nou kòman m ap pral brase tout epis, and then tranpe ti bout tèt poul la, pou l byen asizonnen aswè a. Epi demen si Dye vle pou nou manje l byen manje. M ap swete nou tout Joyeux Noël, Merry Christmas. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni fwaye w, ke ou pase yon bon Nwèl, ke ou pase yon bon jounen sou pwoteksyon Granmèt la. Mwen sitou renmen tout kado ke ou pral resevwa e tout kado ke ou bay moun. Joyeux Noël ankò, mes amours. N ap jwenn pwochen videyo a lendi si Dye ve, ki ap the Christmas video, pou nou ka montre ou sa ke nou te bay lòt nan pandan Nwèl la. Je vous aime, mes amours. Pa bliye peze ti klòch notifikasyon an, like videyo a, pataje l, kite yon kòmantè, epi pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi w.